te ka konnen demwazèl la konn mizik la pa kè, l ap antre au son de la musique k ap pase nan sèvo a. Voilà, c'est la rentrée de la danseuse. Je dis tantôt, je dis tantôt si tu vois l'apparition ou si tu assistes l'apparition d'une annonceuse, c'est qu'elle annonce quelque chose. Je ne sais pas, une chose qui va arriver peut-être. Voilà, voilà, elle s'amène. Ah. Voilà, elle s'amène. Anpil foto, anpil videyo ap fèt. Mon frè, moun yo anreta nan tout sòt. Menm mizik la poko vin rive jwenn nou, se pa fòt. Dakò? Sipòte nou. Sipòte nou, men demwazèl la li vrèman entèlijan. Li pa sèlman bèl, li pa sèlman souriyant, men li entèlijan egalman. Li kenbe mizik lan nan tèt li. L ap avanse au ton de la musique. Èske l pa merite yon bravo, mes frères et sœurs? Li pa merite yon bravo. Voilà. C'était la rentrée de la danseuse. Voilà. Se rantre Semeuses de Petalion, akonpaye du petit marié oubyen pòtè bag la, les deux semeuses de pétales. Vwala, yo antre rapid, yo mennen tèt yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Maintenant, nous sommes suivis sur époux accompagné de sa cousine. Ouais. Voilà, misye te pi jèn nan sal la, m pral wè sa yo di depi sou mach li. Eh, m genlè pèdi batay. M genlè pèdi batay. M genlè resi jwenn yon nèg ki antre. M pral wè sa nan deklarasyon an talè. Voilà. E sa menm nan. Il s'agit de la sœur Wislande. Parèt se rantre k ap plis espektakilè pou ce soir. Parenn nan. Vwala, y ap pran ti tan pou yo ranje wòb maryaj la, madam marye a. Sispann ranje wòb la mesye mare la marraine. Voilà, c'est le tour du parrain accompagné de sa commère. Ou si vous voulez, accompagné de la marraine. Il s'agit, alors, il s'agit de la Marie-Jocelyne Pierre et Marc. Marie-Jocelyne Pierre et Marc. C'est la marraine, accompagnée de son compère, Marc. On ti jennonm. Vwala. N ap antre nan yon bèl mòso mizik pandan ke y ap avanse. Petèt se la rèn Elizabèt. Pandan ke kòtèj yo ap ranje yon rantre pou yo. Vwala. La plus jolie fille. Li gon jalou non papa. La plus jolie fille de la soirée. La jolie André, Marie-André Joseph, accompagnée de son grand frère Anthony Joseph, k ap fè aparisyon yo. C'est bien. Waouh! Que c'est beau. Que le mariage soit honoré de tous, dit la Bible, dit la parole de Dieu. Voilà. Que t janm di devan, devan papa yo, pastè Élysée. Sa yo pa t janm di devan pi bon zanmi yo, frè Lobin, frè Gédéon, m pa konnen, j'en passe. Jodi a, misye di li jènjan pase m pral wè sa. E m ap make pwen sou sa fè lontan. An gade mwen. Sa fini jodi a, pas. Legliz Bondye beni. Jodi a, m santi m kontan dèske m la. Mwen vle di a tout piblik la. Mwen vle di, mwen vle deklare a tout piblik la, sa m pral di la, se nan fon kè m li sòti, e mwen vle respekte l pou jiskaske Jezi vini. Marie André, mwen menm mwen asepte pou se manman m. Pa kriye non. Mwen asepte pou se sè m. Mwen asepte pou se papa m. Mwen asepte pou se kouzin mwen, pou se pitit mwen. E mwen pwomèt ou, apati de jodi a, menm jan w te konnen l deja, mwen te di m ap renmen w, m ap fè w alèz, m ap fè kè w kontan, m ap abandone tout lòt moun. Si se yon zanmi ki anpeche m mwen viv ansanm avè w alèz. Si se yon sè ki anpeche mwen viv alèz avè w, mwen pwomèt pou m abandone yo, menm jan Bib la di, m ap kite paran m, m ap kite fanmi mwen, pou m vin fè yon sèl avè w. E jodi a, mwen, avèk tout fòs mwen, avèk tout kouraj mwen, avèk tout zanmi m yo ki la, mwen koube m byen ba pou m di w ouvè pòt kè w pou asepte m. Ti frè m, yon jèn jan li ye. M pi gran pase w monchè. M ap koube m byen ba devan tout fanmi w. Devan frè w, devan sè w. Pou m di ou nan yon bon men e m ap pwoteje w e m ap ba w sekirite e m ap travay di pou m fè kè w kontan. Se ou konnen sa deja. Ou konnen kòman nèg ou ye, ou konnen m konn travay, ou konnen m pa parese. Men jodi a, m vle deklare a legliz avèk pastè Elize ki la kòm temwen, mwen koube m byen ba devan w pou m di angajman sa m ap pran jodi a, mwen vle respekte l pou kan Jezi retounen vin chèche nou. M pran kou wi. Nèg Okay ki la. Bon, kounya la, m pa konn si se pase marenn nan yon demwazèl, m pa konnen. Si se pase kouzin frè David, ma fille. Ne me fais pas honte, hein. Excuse. Ne me fais pas honte. David, depi premye jou m te kwaze w la, kè m te bat fò pou ou. E w se sèl moun ki fè kè m bat fò. M renmen w anpil, m renmen fason w ye, fason ke w pran swen m. Tout sa l pa ka gade m nan je non. Epi m renmen w pou moun ou ye a, ke w pa pè travay, ke w renmen madanm ou, ou ban m valè tout valè ke l merite. E se yon moun konsa m t ap chèche. An nou di waw, waw, waw! Vwala. Pandan ke y ap chita, yo te mèt chita, nou sot w ap fè yon deklarasyon tou, man? Vwala, nou sot viv e deguste premyè. Pero para ellos quiero usar el libro de Efesios, capítulo 5, y quiero leer con ustedes del versículo 21 en adelante. Ahí hay un consejo sabio para hablarle a los matrimonios. Dice así la palabra del Señor, lo leo. Someteos los unos a los otros en amor. Las casadas estén sujetas a sus propios maridos como al Señor, porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia, la cual es su cuerpo y él es su Salvador. Así que, como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia gloriosa, que no tuviese mancha ni arruga ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Así que también los maridos deben de amar a sus mujeres como a sus mismos cuerpos. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Porque nadie aborreció jamás a su propia carne, sino que la sustenta y la cuida, como también Cristo a la iglesia. Porque somos miembros de su cuerpo, de su carne y de sus huesos. Por esto dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y los dos serán una sola carne. Grande es este misterio, mas digo esto respecto de Cristo y de la iglesia. Por lo demás, cada uno de vosotros ame también a su mujer como a sí mismo, y la mujer respete a su marido. Quiero decirle algunas cosas generales de las Escrituras. La primera, reconocer que fue Dios el que pensó en la mujer, creó al hombre, y no habiendo encontrado ninguna situación que pudiera ser igual al hombre para acompañarlo en su proceso, fue Dios que dio sueño delante de Dios y de los hombres. Me comprometo contigo, Mari, para amarte y consolarte en tiempos de salud o de enfermedad, en tiempos de riqueza o de pobreza, en tiempos de conflicto o en tiempos de paz. Te consolaré, te ayudaré y te acompañaré por el resto de tu vida, hasta que la muerte nos separe. Y esto lo confirmo delante de Dios y también delante de la iglesia. Para ello, queremos sellar. Todo compromiso normalmente se hace de a dos personas o de más. Y la manera de sellar un compromiso tiene muchas y múltiples formas. En la antigüedad se tomaba una copa y los dos bebían de la misma copa, aceptando el compromiso. Después se cambió a una simbología de amor. El anillo es un círculo sin fin, no tiene fin. Y el amor de ustedes comenzó desde el pensamiento de Dios cuando los atrajo entre sí y tomaron la decisión de vivir el amor eternamente. Por lo tanto, es sin fin, ¿ya? Y por ello tomarás entonces el anillo que le presentas a ella para sellar tu compromiso, ¿ya? Y ahora vamos a tener un tiempo de oración conjunto, ¿ya? Bien. Y le voy a pedir a la iglesia que también bendiga con sus labios, sus pensamientos y con sus oraciones esta santa unión. No va a haber ni una otra en la vida más que esta y la de Cristo, ¿ah? Así que vamos a unirnos y le vamos a decir al Señor ahora: Señor, bendice esta unión. Por favor, cierre sus ojos un momento. Padre, aquí estamos frente a David y a Marí, Señor, como una expresión de tu amor hecha realidad sobre ellos y sobre el mundo por testimonio de que tú eres amor y tu amor es expresado en nosotros para vivirlo intensamente. Y esta decisión de ellos es sellada en esta hora, Señor, a través de este compromiso público en el que ya han tomado esta decisión con anterioridad, pero hoy, a través de este sello en sus dedos, Señor, ellos se atan a sí mismos, haciéndose dueño el uno del otro, de modo que ya no son libres, dejaron la soltería para unirse y llegar a ser una sola carne como producto de esta decisión. Queremos, Señor, que ahora tú bendigas, Señor, esta unión y esta decisión sea permanente en sus vidas, en sus mentes, en sus corazones y en sus decisiones. En el nombre de Jesús. Amén. Puedes ponerle el anillo. Todavía no. Ahora repite tú. Yo quiero que tú digas lo mismo, ¿ah? Porque esta es una confesión, ¿verdad? La confesión es hablar de labios. La confesión no es pensarlo, es hablarlo. Así que le vamos a decir lo mismo. Dile: yo, Mari, te acepto, David, por mi esposo, como única decisión, para amarte y consolarte en todos los tiempos, en tiempos de abundancia o en tiempos de escasez, en tiempos de salud o en tiempos de enfermedad, en tiempos de riqueza o en tiempos de pobreza. Y de esta forma, sujetándome a ti, por ejemplo, para que el Señor gobierne nuestra unión, yo acepto tu compromiso eterno y proclamo que mi compromiso contigo también es eterno. Y para sellar este compromiso, tenemos este anillo. Ok. Vamos a orar por ello. ¿Sí? Todo compromiso tiene que ser dado. Cuerda de tres, difícil de romper. Uno, dos, tres. O al revés, uno, dos y tres. ¿Ya? Difícil de romper. Oremos al Señor. Padre, queremos darte gracias porque todo compromiso delante tuyo tiene valor y vida. Y aquí, Señor, hay una confesión de labio testificando que esta es una unión para honrarte a ti, Señor, para ponerte en medio de su vida y para dar testimonio al mundo de que tu amor existe, es verdadero y está en nosotros. Te doy gracias por David, por Mari, por tomar esta comunión de llegar y esta decisión para llegar a ser una sola persona en tu presencia. Te damos a ti la honra, Jesús. Amén. Mèsi. M tèt kanpe. Pandan ke n ap envite Reveran Pastè Élisée. Prions le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu de réconfort, Dieu de miséricorde, Dieu incomparable. Ou menm ki di nan pawòl ou, Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Vwala, nou genyen posibilite pou ke nou bay Dye, bay konjwen yo e ofri asistans lan yon beze nipsyal. E ou liye tonton! E ou ka fè bagay nan Chili. Voilà. Merci. Mettez-vous. Men madam lan, madam Senelie. Mesye David. Men madam lan, men madam. Nino, paya, paya. Fò respekte, fò respekte la marye, wi. La marye. Cuidao, cuidao. Ahí viene la madame. Ay, vini la, madanm. Ay, vini la, ay, vini la, madanm. La, madanm. Ay, vini la, madanm. La, madanm Senelie. Eh, timoun sa, tab la pa, pye tab la pa menm fin bon. Pye tab la pa menm fin bon. Non, monchè, bon, met radyo anndan. Mwen kal mete ti mizik, w ap tann, bon, met radyo anndan. Apre sa, w ap fè foto, en. E kwa pou nou, pou nou te gade, sa fè m te mete chèz, donk pou nou ka gade moun yo. Paske gen moun k ap bezwen wè nou. Mete l atè, mete l atè. Eh, parenn nan. Eh, eh, ps. Ban m fè yon ti pase. Hey, Placide, prepare la, debouche diven yo. Aquí está la madame. Hey, ou mèt kòmanse rele timoun yo pou fè foto avè yo, paske pou yo ka kòmanse chèche yo. Men al chèche yo. Plizyè moun sot ba yo kolaborasyon yo, pou yo swete yo meyè ve, pou yo swete yo bòn vi a de longue vie, longévité. Maintenant, c'est le moment pou n al trenke lè vè. Aprè kèlke mo parenn nan li pral pwononse à leur bonheur. Maintenant, mes frères et sœurs, il est temps pou nou posede plas la avèk parenn an, nan quelques mots de soulagement, de contentement, et cetera. Jean. 3 minutes. Paul fils. 3 minutes. Mwen di bonswa ak tout moun. Mwen di tout moun byenveni avèk maryaj David. Bon, se trè kout pou David avèk Marie-André. Marie-André. David se patnè m, baz mwen. Nou t ap travay menm kote. Epi, misye di m konsa, li bezwen achte yon soulye. Marie-André li menm ki t ap travay nan yon biznis, mennen David al achte soulye a. Epi David wè ti demwazèl la. Gen zen. Oh, demwazèl sa lage l la menm non. Li di, oh, e pa zanmi m li ye non, se zanmi madanm mwen li ye wi. David se patnè m, men Marie-André se zanmi madanm mwen. Epi m di, Kote madanm a ou? Li la wi. Epi m di, David, epi m p ap ka fè anyen pou ou non, mande nimewo a. Marie-André di, enben pa gen pwoblèm non. Men nimewo a, epi David pa achte soulye a non, se yon lòt soulye l achte, men Marie-André l achte. Epi, men sa fè bon. M swete yo bòn vi a de, David ap toujou ret patnè m, zanmi m, baz mwen. E m swete yo bòn kontinite. Epi y ap toke vè yo ansanm. Epi pou fèt la kontinye. Salud, salud. Salud. Move, move lè pa avèk li, hein. Ban nou ti videyo, ben. Eso! Eso, eso. Pa bwè tout non, pa bwè. Ou vide twòp nan bouch li. Papa. Wi, m pran nou, wi. Listo, listo. Sa se parenn nan, sa se nèg ki fè dekorasyon an. Misye rele Placide. Sa se Placide. Chèf.